prédication de la parole, jodi a, nan legliz twazyèm milenè a, li pran plas komès. Non, m ap manyen manm nou, wi, m ap manyen manm nou aswè a. M ta renmen konnen, m ta renmen konnen, m ta renmen konnen depi ki lè pou yo envite w, fò yo di w, fò w di alavans konbyen kòb w ap touche anvan w deplase. M ta renmen konnen, m ta renmen konnen, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen. E dabò, fò yo voye 20% de. M ta renmen konnen ki kote bagay sa ekri nan lapawòl. M ta renmen konnen. M ta renmen konnen ki kote Bib la ekri se ou pou ap di moun yo kilè pou yo di amèn. Ban m yon amèn la non. E kwè amèn nan se yon bagay ki otomatik li ye. Amèn nan se yon bagay lè w livre machandiz la, amèn nan vin pou kont li. E pa ou k ap chache amèn nan anba chè a, e pa ou k ap chache amèn nan nan asanble a. Mesaj la gen 5000 amèn, men 3 mo. Prèch! Prèch! Look at the text. Do not leave this door and say, "This pastor says." It is the word of God. It is not my word. Si m ta mete m nan plas Pòl k ap pale ak Timote, li di Timote, m vin di w yon bagay, lè w vin legliz la, Korent, kote w prale a, e pa zanmi w vin fè, e pa klèb moun ou vin fè pou sipòte w. Sa w vin fè a, se pa yon kesyon èske dyak yo vle w, èske komite a vle w, men èske Bondye vle w. Depi Bondye vle w, dyak yo ap vle w. Depi Bondye vle w, komite a ap vle w. Depi Bondye vle w, ministè a ap devlope. Depi. Ebyen, se sa k fè, sit down. Se sa k fè apre, li di prèch lapawòl la, li di l ensiste. Èske w konn sa vle di ensiste a? Ou konn poukisa l di l ensiste? Paske pandan w ap preche, ap gen opozisyon. Tande sa, ou poko preche, tande, si moun poko rayi w lè w fin preche. Ou poko preche, tande, si moun poko mande sa w gen la. Ou poko preche, tande, si yo pa mande w si se ou k ap chanje lemonn. Se pa mwen k ap chanje lemonn, tande, men cette parole. Bib la di, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. En elle était la vie et la vie était la lumière des hommes. Si w vle legliz isi a briye, lapawòl. Si w vle legliz la reyisi, lapawòl. Si w vle legliz la yon legliz de pwisans, la.